anpil. Salye tout moun la. Ba live sa. Genlè m pa gen bon siyal. Sa kap fèt Facebook, sa kap fèt? Tout moun, nou la. This is your boy Pastè X san konplèks. Mezanmi m vin la, m pa vin pou m rete. M ap fè yon ti live tou kout la, san konplèks. M tande yo rele m Pè Jojo ap pale de mwen toujou. Bon mwen m pa janm sonje kiyès ki Pè Jojo a non. M pa janm sonje si Pè Jojo egziste. M pa sonje si w egziste non Pè Jojo. I'm just living my life. Pale de mwen pase e konsa w ka fè moun sou paj ou. Lè w bored ou pa gen anyen, w ap chèche zen. W ap chèche konn kiyès pou pale de, kiyès pou pale nan semèn sa pou ka fè buzz, pou ka fè moun. Mwen Pè Jojo m pa menm sonje si w egziste. M just ap fè ti movie mwen, san konplèks. Gen anpil moun ki pa konn reyalite. Gen moun ki pa konn reyalite ant Facebook oubyen reyalite ant movie. So gen moun ki di Pastè X fou, Pastè X this, Pastè X that. Mwen e ti movie m tap fè mwen menm. Nan moman la, tèt mwen pi byen pase nou tout ki ap gade m la. Pè Jojo, kote m ye la, se la w ta renmen ye, e pwoblèm lan sa w genyen. Gen yon seri de bagay Pè Jojo nan televizyon yo pou wè yo kounya. Nan televizyon w ap wè yo atis. M gen tout dosye w Pè Jojo, ke w santi mayas, ou tèlman fè bagay ki dwòl, anpil fanm banm dosye w. But, m pa lage dosye w nan lari. Mwen sa pa enterese m, sa l pral fè m mwen? Li pap itil mwen anyen atis. Antouka, w ap bay kou, ou pè pran kou. Pè Jojo, w ap bay kou, ou pè pran kou. Men pwoblèm sa w genyen wi atis. Nèg ki renmen fè koule san depi yo wè yon ti san yo fou. Ou konnen Pastè X la li toujou san konplèks. Map salye Kim anba live la sa kap fèt cheri pam ou anfòm bèl fanm kreyòl. Kim yon bèl fanm kreyòl li ye vre wi. Antoulèka pè Jojo. Pa pale de mwen, ou kontinye pale de mwen, paske plis ou pale de mwen, li pi bon pou mwen. Se pa pale de yon nèg la menm lan ki pa bon menm. Ou konprann? Lakay, wè, ti plezi m ap pran la, li kote m ye la. Ki mon amour! Antouka kote kote w ta renmen ye a pè jojo pap janm la ankò non atis e nan televizyon wap wè bagay sa wi nan televizyon wap bay kou ou pè pran kou pè jojo antouka depi w vin lakay mwen wap fè w retire soulye w met deyò paske pye w santi mayas yo fèm konnen pye w santi mayas anpil Enock what's going on Enock ou anfòm? Antoulèka Kim bèl fanm kreyòl Kim son bèl fanm tonnè boulem Kim son bèl fanm kreyòl li ye wè kote ou te ye a ou pap ka la ankò pè jojo men Kim son bèl fanm li ye ou konnen pa syèk san konplèks Ou pap ka la ankò jojo so ou rayim paske ou konn bagay yo wap choute sou pasyex ebyen choute sou mwen lè w fin choute wa rete ou konprann ah mwen al chita ou ap di pa chite non pè jojo al chita bon pè jojo ap fè live sou mwen jodia pè jojo fè live sou pasyex. Si l pa pale de Pastè-X, bagay yo pap mache non! Depi Pè Jojo pa pale de Pastè-X, bagay yo pap mache pou li non! Antouka Pè Jojo, kontinye pale de mwen men m pa menm sonje si w egziste. M gen anpil dosye wi m ka lage nan lari, but sa l pral itil mwen? M pa gen tan pou bagay sa yo ankò. Move on, I'm just enjoying my life. So tout ti video m fè yo, yeah, rele m, rele m, rele m, Enock. Pase fò n pale. Tout video m fè yo, se movie m t ap fè. On moun ki panse m fou, sa fèk gade w. Donald Trump mwen ye, m pa kyè. Ou konprann? Men nan moman, m ap di w pè Jojo, ou pèdi yon bèl fanm. Kim se yon bèl fanm. Ou p ap jwenn fanm sa ankò. Ou manje grenn jele pou w ale. Kote m ye a, kote w ye a, kote w te ye a, e la w ta renmen ye ankò, men w p ap ka la non, pè Jojo. Ou konprann? Fò ta leve bonè. Sans complexe. Emmanuel, sa k ap fèt? Ou anfòm kouzen pa m? Antouka, m ap di nou ankò, mezanmi, Facebook, sipòte Kim. Kim fè bèl makeup. Kim se yon bèl fanm kreyòl li ye. Atis nan kisa bè jojo atis la mezanmi fèm konnen nan kisa l atis la non yon nèg menm yon chanm li paka lwe pou tèt pal se ka fanm lap mache dòmi yap metel deyò pyel santi mayas epil son atis nan kisa l atis la bon kite kitem fè kòlè epi m lage bon kite misye vin fon pale sou mwen ankò la m fò wè m lage dosye misye nan lari m fuck up li. Poze wi man. Pè Jojo kap fè jalouzi man. E sak genyen wi. Antoulèka pè Jojo ou pèdi yon bèl fanm kreyòl. Ou pap jwenn fanm sa ankò. E nan televizyon wap wè Kim. Bon e mwen k dil pa si ex m siyen dèyèl. Ou pèdi yon bèl fanm kreyòl. Epi sans complexe li ye. M ale mezanmi. M pa vin fè zen, m pa vin fè zen pete, but mwen map di ke kote m ye a, kote w ye a, se la w ta renmen ye, pè Jojo ou pap la ankò. Sans complexe, se si w vle konprann, wa konprann atis. Ou konprann? Antoulèka, pale de Pasi X. Li pi bon pou mwen. Si w pa pale de mwen, bon m pa santi m byen. Bon pale de mwen, di m krezi, di m disindat. Sa w vle pale a? Sa pa enpoze m moun renmen m, sa pa enpoze m gen fanatik, sa pa enpoze m peye bil mwen, nothing. Ou vle m lage yo? Enben ok, kite m fè kòlè. M ap lage dosye Pè Jojo la, e misye ka tou fèmen paj li a wi. Kite m fè kòlè. Kite misye anbète bounda l. Paske m pa vle tounen yon nèg k ap fè zen, m pa nan bagay zen. I'm enjoying my life. Wè, wè kijan m ap enjoy vi mwen. Gade. Wè, nan yon jacuzzi m ye la, m ap pran plezi m. Wè, m gentan mal nan fè zen, nan radòt, ki p ap itil mwen yon mèd. Konprann? Ban m 20 mil like, menm yon dola m p ap jwenn ladan l. I'm just enjoying my life. Si w pa wè mwen, konnen se lòt bagay m ap regle. Gwo bagay. Bagay ki sans complexe. Ou konprann? Pè Jojo lage dosye sou mwen paske nan bòl m t ap manje a, misye vle manje ladan l. E kote m ye la, se la misye te ye, li pa ka la ankò. E nan televizyon w ap ka la. Kounye a w ap fè, w ap fè anpil pawòl anpil sou Pasiex. Ou gen rezon pou fè pawòl sou Pasiex. M ap toujou sans complexe. Ou konprann? M ale mezanmi. On lè, a retounen ankò. Pè Jojo, tèt ou poko cho. Sans complexe.